Chè konpatriyòt mwen yo, bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Se sa m swete pou nou tout k ap viv ni an Ayiti, ni aletranje. M swete ke nou tout anfòm. Bon, avan nou kòmanse sijè ke nou pral trete aprè midi an, ki se libète finansyè, e n ap site yon vèsè biblik ki se Oze 4, vèsè 6 a 8, kote 2400 zan dèyè, 2400 zan, gen yon Dye ki t ap pale avèk pèp li, kote l di pèp la, N ap peri paske nou manke konesans, paske nou pa gen konesans. Alò, gen vèsyon biblik ki di manke konesans, men vèsyon pli ansyèn nan di nou pa genyen menm, nou pa gen konesans. E sou kesyon sa a, mwen menm mwen konn poze tèt mwen kesyon kèlkefwa, m mande ki tip de konesans ke pèp sa a pa genyen. Èske se paske l pa konn fè, li pa gen konesans pou l fè wout asfalt, li pa gen konesans pou l kapab mete elektrisite nan kay, konstwi kay avèk elektrisite, li pa gen konesans pou l manje diri a sòs pwa. Ki de konesans l ap pale? Èske se konesans syantifik, e kòmsi kòman pou l transfòme matyè pou l fè bonm atomik, oubyen pou l fè yon avyon, oubyen èske se konesans li pa gen pou l fè yon machin? Men ki tip de konesans pèp sa a pa gen? Èske se konesans teknik? Èske se konesans atistik? Èske se konesans syantifik? Oubyen konesans espirityèl? Sepandan, lè m ap poze kesyon sa yo, gen plizyè lòt bagay ki vini m a lide. Pa egzanp, mwen soulve le point des guides à l'époque, m di nou 2200, 2400 zan apre, avan Jezi. Bon. Prèt yo se te gid, oryantatè, moun ki pou gide pèp la, ki pou ba li direksyon, bòn direksyon, o nivo filozofik, syantifik, teknik, atistik, espirityèl. Sa vle di ke lè yo pale de konesans, pèp la pa gen konesans, ebyen li pa gen konesans nan tout bagay sa yo, paske ni lasyans, ni lateknoloji, ni ar lan, e ni filozofi, yo te fè pati de filozofi a. Ni laspirityalite, yo te fè pati de filozofi a. Mentnan, moun ki te konn gide yo, se pa t politisyen ke yo te ye, men se son des prêtres, des guides. Wè, des guides, des prêtres, e ki konn di yo kòman bagay yo ka ye. Men fò m di nou byen, avec le détachement de ces disciplines, e kote ou jwenn moun ki teknisyen, ki pa syantifik, ou jwenn syantifik ki pa teknisyen, ou jwenn atis ki pa syantifik ni teknisyen, ou jwenn moun ki espirityèl, tout sa, tout bagay sa yo. Maintenant, le peuple est appelé aujourd'hui à vivre ces réalités, les réalités, m te ka di, ki plis teknik, syantifik e atistik, men la spiritualité, se yon bagay anpil moun ap pale de li, men anpil moun fè sanblan d'être spirituel, men yo manke konesans sa a, yo manke konesans sa a. Alò, mwen menm mwen rezime mank de konesans sa a kòm yon mank de konesans de swa. Nou pa genyen vrè konesans sou orijin nou, sou nou menm, m te ka di nan yon langaj syantifik, nou pa genyen yon konesans antwoposantrik. Yon konesans antwoposantrik. Sa te ka pèmèt ke nou mache vers la direction destinée, si nou te genyen yon konesans antwoposantrik. Lè n ap pran desizyon pou nou kouri, nou t ap kouri dans la bonne direction. Gen de eleman nou t ap bezwen, nou t ap konn kòman pou nou chèche yo, si yo nesesè. Si yo pa nesesè, nou t ap ba yo vag. Nou t ap itilize le temps et l'énergie que nous avons jis pou n kapab chèche eleman ki nesesè pou vi nou. Gon seri de mouvman nou pa t ap fè yo, sa rele fo mouvman. Ebyen, mank de konesans fè nou fè de bagay. Men se pa de bagay ki apwopriye avèk sa nou ta dwe fè. Mank de konesans fè nou mache. Men kote nou prale an, se pa la n ta dwe ale, sa vle di nou pèdi. E menm lè nou ta ap kouri, si se pèdi nou pèdi, nou p ap rive okenn kote. Ok? Sa vle di ke, fort et bien, ou menm ki ap koute nou, sonje, 2400 zan avan sa, te gen yon Dye ki t ap pale avèk pèp li, li te di, pèp la ap peri, pèp la ap mande charite, pèp la ap priye chak jou jis pou l ka jwenn yon pen kotidyen, paske l pòv, li pa genyen lakay li. Poukisa? Paske li manke konesans, li pèdi. Se yon pèp ki pèdi. Alò, sijè nou pou aprèmidi an, nou p ap fè yon pil dire sou li, paske lè a prèske rive, se libète finansyè. Alò, n ap di kèlke mo sou konsèp sa a, ki se libète finansyè. Èske se yon peche si nou ta lib finansyèman? Ok. Sa a se yon kesyon. Dezyèm kesyon an, èske nou ka konnen si nou bon moun oubyen si nou move moun, si finansyèman nou esklav? Èske nou ka konnen nou bon moun oubyen nou move moun si finansyèman nou esklav? Sonje ke yon moun ki esklav finansyèman, se yon moun ki tou prèt a mande, se yon mandyan. Kit li mande an fransè, kit li mande an anglè, li mande an espanyòl, se yon mandyan. Se yon moun ki gen yon kè enb. Poukisa? Paske li konprann ke fò l bon moun, fò l montre l bon moun jis pou l ka jwenn sa l bezwen an. Se yon moun k ap mande. Li konprann fòk li respekte moun, fòk l pè moun, fò l mete l tou dou, fò l pale dousman a moun, fò l pale yon ti jan a moun jis pou l kapab jwenn sa l bezwen an, paske se yon moun k ap mande. Men lè yon moun lib finansyèman, m panse se lè sa ou ka dekouvri èske w se yon moun ki moralize, èske w se yon moun ki sivilize, èske w se yon moun ki bon moun, èske w gen bon kè vre. Se lè w lib finansyèman ou ka dekouvri kiyès ou ye, paske lè sa a w ap aji avèk konsyans ou plèn, avèk plèn konsyans, w ap aji selon ou menm. Ou p ap aji sou presyon moun, ou p ap aji pou fè moun favè, paske pou fè moun plezi, paske w ap atann pou moun kapab ede w satisfè bezwen w. Wè, lè sa a, ou se yon moun ki lib pou pran desizyon pou w padone oubyen kondane. Men yon moun ki esklav finansyèman, le pli souvan l pale de padon. Men se pa yon padon vre ki sòti au fond de son âme, men se yon padon sikonstansyèl. Se yon padon gide par les circonstances, pa lamizè k ap wonje l, epi l konprann si l padone entèl, l ap jwenn yon lòt moun fè l favè. Ou konprann? E menm jan tou gen de moun ki nan yon pwoblèm avèk yon moun, piske l pa ka rezoud pwoblèm nan, li an feblès, li di m padone w, men e pa padone l padone vre, se paske l gen feblès. Si l te nan yon pozisyon pou l te vanje, a, l t ap vanje 10 000 fwa. Si l te gen pouvwa pou l vanje, l t ap vanje 10 000 fwa. Men piske l pa gen pouvwa, l santi l an feblès, li remèt tout a Jezi. Men se pa remèt li ta remèt li vre. Sa vle di ke, fò m di nou, anndan desizyon n ap pran pou nou montre konpòteman nou, pou nou kapab nouri yon konsepsyon, eskize m, nan lavi, sa se yon eleman kle li ye. Èske desizyon nou pran pou nou montre nou jan nou ye a, pa egzanp, m wè yon seri de moun ki kretyen, yo pran pòz yo dou nan lari a, e poutan yo gen zèl, yo te ka vole byen pwòp, men yo pran pòz yo dou nan lari. Èske desizyon ou pran pou montre jan w ye a, èske l pa depann de yon sikonstans, ki se yon sikonstans finansyè? Èske se pa paske ou pa an sekirite finansyèman ki koz ou di m bonjou nan lari a, ou montre m ke w dou, ou montre m ke ou tou prèt a souye soulye m, ou montre m ou tou prèt a gide m fè tout yon seri de bagay? Se pa sikonstans lavi an k pèmèt ke w konsa? Sa a, se yon eleman kle nan tout sa n ap fè nan lavi a, nan tout desizyon n ap pran. Mentnan, m ta swete ke Anndan konesans ke n ap chèche a, anndan konesans ke n ap chèche pou nou konstwi moun nou vle ye an, mentnan, enkli eleman sa a ladan l ki se libète finansyè. An nou wè kòman nou ka konstwi dè enstitisyon ki ka pèmèt ke nou jwenn libète finansyè nou. Si nou pa ka fè l de manyè endividyèl, ann met tèt nou ansanm pou nou chèche libète finansyè nou. Sa vle di lajan, lajan. Lajan se eleman ki rezime tout valè nan mond sa la. Lajan. Li rezime tout valè. Sa vle di, si m gen lajan, ebyen, gen anpil valè m kapab jwenn nan mond lan la. M pa di nou pou nou al fè ekstravagan, pou n al fè sakrifis, yon seri de bagay, men si nou met tèt nou ansanm pou nou travay, nou kapab lib finansyèman. Avan tout bagay, avan tout pwojè, panse sa, panse pou nou lib finansyèman. Ok, se te frè nou Richard Ti Pierre ki t ap pale depi FODEPEC, ki se Fondation d'Orientation au Développement Personnel et Collectif. Merci beaucoup.